Nou gentan tande nouvèl lan, pwogram Biden nan fini. So, nan videyo sa, n ap diskite kisa k ap pase pou moun ki gentan antre nan pwogram Biden yo, ki opsyon ke yo genyen pou yo rete Etazini. Moun ki gen aplikasyon andan ki poko tande anyen, kisa k ap pase yo menm. Epi moun ki vle aplike pou pwogram sa toujou, kisa yo dwe fè, èske yo dwe aplike. M ap diskite tout sa nan videyo sa. So, non m se avoka Bianca, m se yon avoka imigrasyon Etazini. Mwen ede moun jwenn rezidans, kèlkeswa kote w ap viv, mwen ka ede w. Si w vle travay avè m, tout enfòmasyon pou kontakte biwo m nan, m ap mete l nan videyo sa pou nou. So nou deja tande, yè m te fè yon videyo sou TikTok, so jodi a m fè videyo sa pou m pataje menm enfòmasyon an sou YouTube. So nou deja tande ke yè, 4 oktòb, USCIS di ke yo p ap renouvle pwogram Biden nan. So sa vle di ke tout moun ki te antre anba pwogram Biden nan, lè tan lan fini, lè parole lan ekspire, ou p ap ka renouvle li. Sa vle di ke si w gon kat travay anba pwogram Biden nan, ou p ap ka renouvle kat travay lan anba pwogram Biden nan non plis. So, pou moun ki gen aplikasyon andan, yo poko tande anyen, ou voye aplikasyon an, w ap tann 200 jou, 500 jou, poko tande anyen sou pwogram nan. So, premyèman, konprann ke pwogram sa, se kòmsi yon lotri ke li ye. Ok, so, lè w aplike, sa pa vle di ke y ap apwouve w. Se yon lotri li ye, tèlman gen moun k ap aplike, paske gen 4 peyi. Se pa sèlman pou Ayiti sa ye, gen 4 peyi nan pwogram sa, epi chak mwa, gouvènman Etazini te di ke yo t ap bay 30 000 moun yon opsyon pou yo antre Etazini. So, lè w gen plis ke 2, 3 milyon moun ki aplike pou yon pwogram, epi se sèlman 30 000 plas yo genyen, se yon lotri li ye. So, lè w aplike, sa pa vle di ke ou garanti ke y ap chwazi w. So, si w gen yon aplikasyon andan deja, ou ka kontinye tann. Si yo apwouve w, ok. Si yo pa apwouve w tou, konprann ke se yon lotri li ye. Dezyèmman, menm si yo apwouve w, sa pa garanti ke y ap pèmèt ou antre Etazini. Nou gentan wè, an jiyè, an out lan, te gen moun, gen anpil moun, yo ka apwouve aplikasyon an, men yo pa ba ou dokiman pou vwayaje a. M te fè yon videyo sou sa an jiyè, nou joure mwen, nou di non, men manti, yo pa t kanpe pwogram nan. Mwen konprann ke yo te kontinye aksepte aplikasyon. Men si yo apwouve w, epi yo pa ba ou dokiman vwayaje a, ou pa ka fè anyen. Si yo te kanpe dokiman vwayaje a, sa vle di ke pa gen moun ki ka antre menm si yo apwouve w. So, si w gon papye ki di yo apwouve w, men w pa gon dokiman vwayaje ki pèmèt ou antre Etazini, ou pa gen anyen, ou konprann? So, apwouve avèk jwenn dokiman vwayaje an, se de bagay diferan. Epi gen moun tou, menm si w jwenn dokiman vwayaje an, ou antre Etazini, yo pa pèmèt ou antre. So, konprann ke aplike pou pwogram nan pa gen garanti ke w ap apwouve, epi menm si yo ba w dokiman vwayaje an, sa pa vle di ke w ap ka antre Etazini. Pou moun ki vle kontinye aplike pou pwogram nan, èske yo ka kontinye aplike pou pwogram nan? Wi, ou ka toujou kontinye aplike pou pwogram nan. Yo poko di ke yo p ap aksepte ankenn lòt aplikasyon ankò, men just konprann ke, menm jan m te di w lan, aplike pa vle di ke ou garanti pou antre, men si ou aplike epi yo deside fè w antre, w ap gen parole lan pou 2 zan, ki vle di ke apre 2 zan, ou p ap ka renouvle parole lan, ou p ap ka renouvle kat travay lan. Si w pa ka renouvle kat travay lan, kisa k ap pase? Pou moun ki te antre 2023, 2024, epi lè parole lan fini, kisa k ap rive w? Si w pa gen ankenn estati legal nan peyi an, yo ka mete w nan depòtasyon. Paske anba lwa imigrasyon, ou fèt pou gen estati legal pou nan peyi an. So, si w pa gen estati legal pandan w Etazini, y ap mete w nan depòtasyon. So, lè w antre Etazini, ou gen 2 zan pou w ap kòmanse panse de kisa w ap fè lè estati an fini. Èske w ap ka jwenn rezidans? Èske w ap ka jwenn TPS? Èske w ap ka aplike pou azil? M ap eksplike tout opsyon sa yo. So, premyèman, an nou diskite TPS. Pou moun ki te antre Etazini anba pwogram Biden nan, si w te aplike, si w te antre Etazini avan 3 jen 2024, ou li posib pou ka aplike pou TPS. Aplike pou TPS pa vle di ke ou garanti pou jwenn TPS lan, men ou ka antre anba, ou ka aplike pou TPS lan. M toujou ankouraje nou pou nou ka aplike pou TPS lan, paske TPS ap fini an 2026. Non, nou poko konnen si y ap renouvle TPS lan, epi li depann tou de kiyès ki genyen eleksyon an. Si se Trump ki genyen, nou deja konnen pa gen TPS pou ankenn moun ankò, men si se Kamala ki genyen, y ap kontinye TPS lan. So, nou deja konn se konsa yo ye, e konsa kandida yo ye. So, li depann de eleksyon an. So, men pandan ou gen opsyon pou aplike pou TPS lan, pi vit ke posib pou aplike. Men pa aplike si w te antre apre 3 jen. M pa bezwen tande, oh, m antre 4 jen, èske m ka aplike? Non. M antre 1ye jiyè, èske m ka aplike? Non. Mwen antre yè, èske m ka aplike? Non. Si pye w pa t atè Etazini, 3 jen 2024, pa gen TPS pou ou nan le moman sa, ou pa ka aplike. Men si w te antre Etazini avan 3 jen oubyen jou 3 jen an ou te antre Etazini e ou te antre sou pwogram Biden nan, ou ka aplike pou TPS pou ka gon chans pou ka rete Etazini. So sa se sa. On lòt bagay pou konnen tou, moun ki te antre anba pwogram Biden yo, yo pa t mete nou nan depòtasyon. Moun CBP One yo, pifò ladan yo, yo mete yo nan depòtasyon. Epi yo ba yo parole pou 2 zan, menm avèk pwogram Biden nan. Diferans lan, se ke anba pwogram Biden, yo pa mete yo nan depòtasyon. Men pou CBP One nan, yo mete yo nan depòtasyon. Nou poko konnen si y ap deside pa nou poko konnen si y ap tèmine pwogram CBP One nan tou, men pou nou menm ki te antre anba pwogram CBP One nan, menm jan, pi vit ke posib, nou dwe chèche yon lòt mwayen pou rete Etazini. So, si w te antre anba pwogram CBP One, e pou te antre Etazini avan 3 jen 2024, ou mèt tou eseye aplike pou TPS pou ka jwenn yon mwayen pou ka kenbe yon estati legal pou ka rete Etazini. So, sa se pou TPS. Èske moun sa yo ka aplike pou azil? Li depan. Moun CBP One yo, moun Biden yo, nou ka aplike pou azil depi nou aplike avan 1 an rive Ozetazini. So, lè w antre Etazini, ou gen 1 an pou aplike pou azil. M pa bezwen konnen si w te antre legal, m pa bezwen konnen si w te antre sou pwogram Biden, m pa bezwen konnen si w te antre sou pwogram CBP One. Depi w antre Etazini, depi pye w atè Etazini, ou ka aplike pou azil, men w gen 1 an de lè w antre pou aplike pou azil. Epi se pa 1 an pou depoze aplikasyon lan. Ou gen 1 an pou lè fò imigrasyon resevwa li nan 1 an. So pa ret tann jis pou la dènyè minit, ou antre an janvye, epi se an novanm ou panse ke w ap chèche avoka pou ede w fè dosye azil lan. Pi vit ke posib, nou dwe fè sa. Si w pa gen kòb pou peye yon avoka prive tankou m, gen plizyè avoka, yo ba ou yon lis avoka ki ka ede w gratis. So, ou ka fè sa. Men wi, ou ka aplike, ou ka eseye aplike pou azil. Men nan aplike pou azil lan, pa fè fwòd. Si w pa t vrèman gen ankenn bagay ki te rive w Ayiti, pa kite moun pran kòb nan men w pou y ap just envante yon istwa, pou di nenpòt pawòl, pou ka aplike pou azil. Paske si w fè fwòd azil, sa ap anpeche w pou tout rès vi w Etazini. Paske depi w voye yon bagay ale nan imigrasyon, li rete avè w pou tout rès vi w. So, nou ka aplike pou azil si nou panse ke nou kalifye pou sa. Epi gen anpil nan nou ki kalifye pou rezidans. Gen anpil nan nou ki t ap tann rezidans nou Ayiti, nou t ap tann anbasad lan rele w pou entèvyou, men tèlman bagay yo gate nan anbasad lan Ayiti, nou pa t gen entèvyou, so nou antre anba pwogram Biden nan, nou antre Etazini. Pi vit ke posib, nou dwe aplike pou rezidans sa yo. Si w kalifye pou rezidans, pi vit ke posib, nou dwe fè sa. Pou nou menm ki antre sou pwogram Biden, men nou potko gon dosye rezidans andan, si nou marye avèk yon sitwayen ameriken, yo ka file pou ou. Si w gon timoun sitwayen ki gen plis ke 21 an, yo ka file pou ou. So, ou ka gen opsyon pou fè sa. Epi pou nou menm ki te antre Etazini ilegal, si w te antre avan 3 jen, nou dwe eseye aplike pou TPS. Lè w vwayaje, epi apre sa ou vwayaje sou TPS la. So, lè w ap aplike pou TPS, aplike pou ni TPS, ni dokiman vwayaje an. Lè w vwayaje sou dokiman vwayaje an, lè w retounen, kounye a ou antre Etazini legal, k ap pèmèt ou jwenn yon kat rezidans Etazini si w kalifye pou sa. So, mwen swete ke videyo sa ede nou. Silvouplè, pataje li avèk tout moun ke w konnen ki te antre sou pwogram Biden, ki bezwen konnen ki mwayen, ki opsyon ke yo genyen pou yo rete nan peyi an apre 2 zan yo fini. si yo kalifye pou rezidans, si yo bezwen TPS, si yo gen pou al devan jij, si yo nan depòtasyon, mwen ka regle sa pou nou, m ka reprezante nou nan tout dosye sa yo. Si w bezwen kontakte biwo m nan, m ap lage enfòmasyon an nan videyo an pou w ka kontakte nou sou WhatsApp si w vle travay avè m. Mèsi.